lòt pwoblèm, yon lòt bagay nou te ka, yon lòt kesyon nou te ka poze ankò. Men si w fè yon koudèy, gen kote ki pi mal pase lòt, men se mond lan dans son ensemble ki boulvèse, ki gen pwoblèm. Èske se tè a ki gen pwoblèm? Se yon bèl kesyon. Qui est l'homme? Pou n kapab mye konnen tèt nou. E pou n konsyan de pwoblèm nou. Pou n konsyan de tèt nou, de pwoblèm nou kòm lòm. Quand on parle de l'homme, c'est dans le sens général, on ne parle pas seulement des hommes, en tant que genre, du moins en tant que genre, mais on parle de l'homme des deux genres, du genre masculin et du genre féminin. Ni fanm ni gason ladan. Qui est l'homme? Nan premyè prezantasyon m te fè, alò pa bliye se yon anchènman ke n ap fè. M poko antre nan tèks lan toujou, nan Ezekyèl 37 la. Nou te wè kòman n te vini. Kòman n fè vini, kòman n te vini, e poukisa n te la. Eseye fèmen l pou nou, pou pa pètibe. E m ta renmen ou poze sanw pou n pale avèk ou. Qui est l'homme? Se etid sa a, se etid sa a n ap fè, men se mesaj sa a k ap preche. Nan tout gran inivèsite yo fè deba sa a. Nan anpil gran klèb nan mond lan, anpil liv ekri pou pale de l'origine de l'homme, de sa raison d'être, également de son destin. Anpil gran inivèsite, anpil gran syantifik. Donk, genyen yon karyè syantifik ki egziste pou sa, yo rele antwopoloji. Men nou menm briyèvman, nan premyè prezantasyon n te fè, nou te montre ki kote n soti. Kiyès nou ye? Kòman n te vini? Poukisa n la? Ou menm k ap gade tèt ou ki chita la aswè a, premye bagay ki vin nan tèt ou, ou pa wont, se pa yon kout loray, oubyen se pa yon makak ki devlope an ou menm, men gen yon èt siprèm ki mete w la, ki mete w sou tè a. E sesi nou di l, nou te di l, ou pa la de par ta propre volonté, ni par la volonté de ta mère, ni non plus de la volonté de ton père. Se pa manman w ak papa w ki te di y ap fè, manman w ak papa w ki te di y ap fè Claudy ou pou yo fè m. Petèt yo pa t menm gen m nan panse yo. Men, Dye te genyen, te gen w nan plan l, li te gen m nan plan l pou m la, li te fasone nou menm avan manman nou ak papa nou te fèt. Nou te nan lespri Bondye. Nou te nan panse Bondye. Mwen te nan panse Bondye depi avan manman m ak papa m te konnen, pa t konnen si yo ta, depi avan gran zansèt yo te egziste. J'étais dans la pensée de Dieu. Ou menm tou te dans la pensée. Sa vle di, si w la aswè a, pa bliye m te di w yon bagay, ou p ap janm bay tèt ou valè toutotan ou pa konn valè Bondye nan lavi w. M te di sa depi nan kòmansman. Ou p ap janm konn valè w genyen toutan w pa admèt, ou pa rekonèt, ou pa retounen sou valè Bondye genyen nan lavi w. Pèsonn p ap bay tèt yo valè, ni konn valè yo, toutan yo pa rekonèt valè Bondye genyen nan lavi yo. Chak moun ki chita la, vous étiez, nous étions, j'étais dans la pensée de Dieu. Je suis un produit de Dieu. Une invention de Dieu. Se sa k fè lasyans mèt fè tout sa l fè, l pa ka fè moun. Lasyans mèt rive nan tout nivo l te ka rive, teknoloji, nou wè ka, li p ap janm ka fè moun. Si lasyans te ka fè moun, li t ap ka anpeche moun mouri tou. Li t ap ka bay lavi ak moun. L p ap janm ka fè moun. Men kiyès ou ye? Men kòman w te vini? Vous étiez dans la pensée de Dieu. En d'autres termes, pour en résumer, je dirais même, nous sommes une pensée de Dieu. Menm avan ke manman w ak papa w te kreye w, ou te nan panse Bondye. Avan Bondye te konkretize w pou w te vin moun. Ou ta poze tèt ou kesyon poukisa w pa t kole nan pasaj, poukisa w pa t mouri nan pasaj, poukisa w pa t jete w, poukisa. Donk se ou. E yo di, lè gen kwazman e fi avèk gason an, yon gout de sperme, gen des millions de spermatozoïdes. Espèmatozoyid ki te, donk ki te pou fasone w lan, ki pou te envante w la, se li k ale dirèk nan ovil lan. Pou ke mwen avèk ou, nou la. Dieu nous a créés pour être son image. Se sa nou di Jenèz chapitre premye vèsè 26, 27. Faisons l'homme à notre image, selon notre ressemblance. Sa fè, Bondye bay lòm anpil valè. Pa gen yon èt, pa gen yon kreyati. Tande byen sa m ap di a. Pa gen yon kreyati nan kreyasyon sa a Bondye bay plis valè ke lòm. Pa gen anyen Bondye bay plis valè ke lòm. Bondye bay lòm anpil valè. E n kapab wè sa nan lanmò Jezikri. Nous sommes, je dirais, m ap itilize le singulier, nous sommes le représentant de Dieu. Dieu nous a créés pour être son représentant. Maintenant, nous avons perdu notre place. Et ce que nous avons vu dernièrement, dans ma seconde intervention, ce que nous devenir, sa lòm te devenir. M ap reprann nou paske se yon anchènman li ye pou m antre nan mesaj aswè a fò m fè w rapèl pou w konprann sa m pral di aswè yo. M byen kontan dirijant lan, mèsi paske w te ban m alè. Nous avons vu ce que l'homme était devenu. Sa lòm tounen. Nan Jenèz, Dye kreye nou avèk pwòp men l, nou sot nan panse l, li kreye nou kòm imaj li pou nou sanble avèk li, li kreye nou kòm reprezantan l. Mentnan, nou vin devni yon lòt bagay. Fò w konn sa lòm, pou w konprann mond sa a, pou w konprann moun ki otou de ou, pou w konprann reyalite lavi a, fò w konprann lòm dabò. Sa k fè m t ap poze kesyon talè nan kòmansman, poukisa Ayiti jan l ye a, poukisa mond lan jan l ye a? D'où vient le problème? Où se situe le problème? Ki kote pwoblèm nan ye? Èske se Bondye ki pwoblèm nan? Èske se Bondye ki pa vle wè la race noire? Èske se Bondye ki mete lòm nan sa l ye a? Lòm! Nou te wè 5 bagay lòm devni. Premyèman, dezobeyisan. Aucune volonté. L'homme est, l'homme depuis sa naissance après la chute est né désobéissant. Se sa nou vin devni, dezobeyisan. Nou pi alèz. Lòm vin alèz nan dezobeyi Bondye. Lòm pi alèz nan rejte la volonté de Dieu. Adam était devenu ça. Ève était devenue ça. Et par la suite, leurs descendants également tounen sa, menm bagay la, dezobeyisan. L'homme était devenu un fugitif. Li elwaye de la présence de Dieu. L ale lwen Bondye. Li prefere ale lwen Bondye. Nos grands-parents, Adam et Ève, y al kache pou la présence de Dieu. Se menm bagay sa w ap gade. Si w ap gade lòm nan, w ap wè se tipikman lòm. Se sa li ye. Se sa lòm nan ye. Un fugitif. Se pa anpil moun ki renmen vin legliz tout bon pou vin chache Bondye. Gen de moun ki menm vin legliz la ki nwi, yo pa wè sa ap regle la. Se tann, se, yo jwenn legliz la se yon lye ki enniye. Alò ki anniyan, eskize m. Yo anniye legliz la. Yo pa santi yo byen. Sa fè, w ap wè, se kote ou ka plis, ou ka santi plis dekourajman pou w vini vin legliz. Se kote ou ka santi, ou pa santi twòp anvi vin legliz. Se kote lè moun vin di w, vini, gade w, m ta ka di w, donk ou santi w pi, ou pi nwi lè yon moun di w vin legliz. Paske l'homme était devenu un fugitif. L'homme était devenu un criminel. Son cœur est méchant. Je veux que vous sachiez ce soir, ça doit être clair dans votre tête. Sa dwe klè nan tèt ou menm k ap tande m lan, le cœur de l'homme est méchant. Jeremi di nan Jeremi 17 vèsè 9, Le cœur de l'homme est méchant, Ecclésiaste 9 verset 2. Nous avons lu ces textes. Le cœur de l'homme est méchant, le cœur de l'homme est endurci. Et ceci, je l'avais dit également, se pa kesyon ni blan ni nwa, tout moun wè k ap mache sou tè a. Tout moun wè k ap mache sou tè a, se kè ke moun sa pote, c'est un cœur méchant. L'homme était devenu corrompu dans Genèse chapitre 6. Se sa lòm devni, un corrompu. Tout sa lòm pi alèz ladan se la corruption, fè bagay ki pa sa. Fè sa k pa sa. W ap wè, li pi fasil pou moun fè mal ke fè byen. M gen rezon? Li pi fasil pou anvan moun fè yon grenn byen, pou jwenn yon moun ki aksepte fè byen, fò w mache anpil nan 10 moun. Li pi fasil pou yon moun, ban m di w yon bagay, l ap pi fasil pou m di w kraze kay sa la, nan inè de tan l ap kraze, men konstwi l, n ap pran dizan, ventan, trantan pou nou konstwi l. Men kraze, an yon klendèy, nou sote l la avèk yon gazolin. Epi nan inètan, parèt wè tout bagay atè plat nèt. Li pi fasil pou moun fè byen. Paske lòm vin kòwonpi. Lòm vin yon kòwonpi. Se sa lòm ye. Quelle est l'origine de tous ces problèmes là ke n ap viv nan mond lan? Quelle est l'origine de tous ces problèmes là ke anndan fwaye yo genyen? Quelle est l'origine de tous ces problèmes là legliz yo genyen? Quelle est l'origine de tous ces problèmes là ke peyi yo genyen? Lè w konprann ke l'homme était devenu un corrompu, un criminel, un méchant, w ap kòmanse pa konprann kiyès lòm ye. Reyalite mond lan, reyalite peyi nou, reyalite legliz la, reyalite fanmi yo. Un désobéissant, un fugitif, un criminel, un méchant, un corrompu. Et la dernière chose que nous avons, un arrogant. E se sa k pral mennen nou avèk twazyèm mesaj aswè a. L'arrogant, c'est quelqu'un qui ne veut rien savoir de Dieu. Li pa bezwen Bondye. C'est ce que nous avons assisté. Se sa nou asiste avèk la construction, le plan de Babel. Yo mete Bondye akote. Lòm panse yo pa bezwen Bondye pou yo mennen vi yo, pou yo mennen bèl vi yo. Ils n'ont pas besoin de Dieu. Sa m va ak Bondye? Ki bagay Bondye sa a? Pa pale m de Bondye. Yo panse yo ka konstwi vi yo, yo panse yo ka konstwi sosyete a, yo ka konstwi fanmi yo san Bondye. C'est un arrogant, c'est de l'arrogance aux yeux de Dieu. Quand une personne dit, lè yon moun repete oubyen di, Je n'ai pas besoin de Dieu, c'est un arrogant. Maintenant, après avoir vu toutes ces choses, M ap vin ak mesaj aswè a. El hombre perdido, l'homme perdu. Èske w konprann? Tou sa mennen m a yon grenn bagay. Katriyèm mesaj la se pral nou eksplike sa zosman an ye, sa zosman an vle di. Katriyèm mesaj la. Twazyèm mesaj la, el hombre perdido hoy, l'homme perdu. Èske w konnen aprè tout sa m sot di la yo, l'homme, en un mot m te ka di l'homme délinquant. Maintenant, un délinquant maintenant. Qui est l'homme? Un délinquant. Li mwen di w. E délinquant. L'homme perdu. C'est dur pou m di bagay sa yo de mwen. Sa m ap di la e de mwen m ap di yo wi. Paske se lòm m ye. Se tris, m pa ta renmen di bagay sa yo de mwen. Un désobéissant, un fugitif, Un kriminèl, un méchant, un corrompu, un arrogant. Epi ki vin bay rezilta kisa? Un homme perdu. Totalement perdu. Un délinquant. Ann al gade eta lòm delenkan an kounye a. Pèsonn ki la pa ta renmen yo rele yo delenkan, men lamentablemente, jan w wè w bèl la, ou vin tounen yon delenkan. Jan w wè w gwo gason, jan w wè w konn anpil la, jan w wè w panse w entelijan anpil la, ou vin tounen yon delenkan. Et ceci n'a rien à voir avec la couleur de la peau. Sa pa gen anyen pou avèk koulè po w, ni kantite konesans ou genyen, ni kantite lajan w genyen, ni nan ki peyi w ap viv, ni nan ki fanmi w soti. Ça n'a rien à voir. Tout simplement, l'homme est perdu. Aprè tout sa nou sot di la yo nan dezyèm mesaj la. Quel est l'état maintenant de l'homme perdu? M ap pral wè 3 grenn bagay aswè a pou m rapid. M te ka rapid si m pa wè 3 grenn bagay. La Bible dit, l'homme perdu maintenant, le délinquant maintenant, toi même que, ou menm k ap gade tèt ou aswè a, ce délinquant, le délinquant, l'homme délinquant, parce que l'homme est devenu, se sa fè m ta renmen w konnen, l'homme est devenu un bandit. Ban m di gwo mo yo nou konnen, un bandit. Ou konn sa? L'homme est devenu un bandit. Puisqu'il est méchant, puisqu'il est désobéissant, puisqu'il est fugitif, puisqu'il est corrompu, puisqu'il est arrogant, il est un bandit. Ou konprann tout sa m t ap di la? Puisqu'il est désobéissant, puisqu'il est fugitif, puisqu'il est corrompu, puisqu'il est méchant, puisqu'il est un arrogant, maintenant il est corrompu. Il est un délinquant, il est un bandit. L'homme était devenu un bandit. E kisa ki enteresan? Kòm bandi, ann al wè premye bagay. Sa Bondye di nan Women 3 vèsè 10. Kòm bandi. Nou konn tèks sa wi. L'homme bandit maintenant. L'homme délinquant maintenant. Ann al wè sa Bib la di. L'Écriture le dit, le bandit, il parle du bandit, de l'homme. Petèt w ap ri, gen moun ki nan kalè, m ap di w bagay. L'état de l'homme est grave. La condition de l'homme est grave. M ap eksplike sa lòske m rive. Qu'est-ce que ça veut dire pour Dieu un osma? Mais je veux, m vle kòmanse pa di w aswè a, l'état de l'homme bandit est grave. L'Écriture le dit, en d'autres termes, Dieu le dit, Dieu déclare, il n'y a pas de juste, pas même un seul, verset 11, pas d'homme capable de comprendre, pas un qui cherche Dieu. Premye bagay, le bandit, premye bagay ki rive bandi a, il oublie Dieu. Se olvida de Dios. Premye bagay ki rive bandi a, li bliye Bondye. Li pa nan afè ak Bondye. Faites beaucoup d'attention. Le bandit maintenant, le délinquant maintenant, Dieu ne l'intéresse pas. Bondye pa enterese. Il ne cherche, se olvida de Dios. Li bliye Bondye. Afè Bondye pa enterese l. Jodi a, ban m di w bagay. Ou pa wè te mèt kòmanse preche la, preche depi soti la rive Ayiti a pye. Ou jwenn yon bann moun w ap evanjelize, yo di w konsa, a, pa gen tan. Gen bagay pou manje, gen bagay pou prepare. Bon, menm moun anndan legliz ki gen tan legliz, Dye pa enterese yo, yo p ap chache Bondye. Se sa delenkans. Poukwa? Pou sa, akoz de sa delenkans. À cause de l'endurcissement de son cœur, puisqu'il est désobéissant, puisque son cœur est méchant. Maintenant, si Bondye enterese l, gen bagay ki ka chanje. Poukisa w konn anpil moun pa vle konvèti? Pou yo rete nan delenkans yo. Pou yo rete mechan ke yo ye a. Pou yo rete kriminèl yo ye a. Pou yo rete mantè yo ye a. Pou yo rete nan vi adiltè. Pou yo rete nan vi dezòd yo ye a. Sa fè anpil moun p ap janm aksepte konvèti. Se sa menm. Pa bliye m sot nan yon bagay talè. Li pi fasil pou fè mal ke fè byen. Li pi fasil pou fè de movèz aksyon ke poze de bòn aksyon. Byen fasil. Il ne cherche pas un seul. Se di, lè l di pas un seul, pas un seul. Pa gen okenn kote yon moun k ap chache Bondye. Se olvida de Dios. Lòm bliye Bondye totalman. Lòm pa nan fè Bondye avè w. Sa k te Bondye a? Paske dayè, sa délinquance le fait croire, son méchant cœur le fait penser que je suis mon propre Dieu. Son arrogance, permettez-moi vous le dire. Son arrogance le fait croire que je suis mon propre. M se Bondye tèt mwen, m ka chèche lavi m pou kont mwen, m ka fè tout afè m pou kont mwen, mwen pa bezwen Bondye. Kisa Bondye pral vin regle pou mwen? M ka bay tèt mwen jistis pou kont mwen, m ka fè tout sa m vle pou kont mwen, m ka kraze, m ka brize. Sa pou m fè ak Bondye? Premye bagay ki rive delenkan an, l bliye Bondye. Je parle de moi-même. M ap pale de mwen menm, paske je suis également un homme comme vous. Lòm bliye Bondye, fè Bondye mete rezèv. Pran m si w vle. Pran de twa moun mete la, kòmanse chante. Chante, chante, chante levanjil. Preche. W a wè konbyen moun k ap vin okipe w. Demen si Dye vle la, antre, kouman djaz Ayiti rele kounye a sa k ap mennen an? M pa konnen. M pa tande. Sa k pi koni an Ayiti? Ti, gen youn k ap vin Belong la pou wè. L ap vann tikè 1000 goud. Hein? Sa ki enterese yo a, se li yo renmen. Tankou moun ki pral nan bagay ki pa enterese w. Pou moun di vin priye pou Bondye delivre w. Ki bagay lapriyè sa? Bondye twò lan. Bondye pa bagay enpòtan. Valè moun mwen k ap priye. Di monchè m konnen yon dyab la k ap fè w rich la nan de twa mouvman. Wouy! Nan de twa mouvman dyab la ap fè w rich. Se olvida de Dios. Li bliye Bondye. Pa nan fè Bondye. Premye bagay ki rive delenkan, sa fè Bib la di, pas d'homme capable de comprendre, pas un qui cherche Dieu. Sa vle di kwa? Sa vle di lòm bliye Bondye. Premye bagay ki rive nou kòm lòm, nou bliye afè Bondye a nou pa ladan. Se sa lòm ye. Lòm pèdi, bliye Bondye. Dezyèm bagay ki rive l, e ki trè grav. Li plonje totalman nan fènwa. Le délinquant, le bandit, ou konn de kisa m ap pale paske m eksplike l deja pou m rive la. Le délinquant, le bandit, je parle de l'homme, m ap pale de l'homme. Le délinquant maintenant, le bandit, ti gason ou wè a, m ta renmen w konprann. Se de ou m ap pale. Bon ti bèl ti fi ou wè la a, se de ou m ap pale. De mwen sou chè a. De mwen. Lamentab, m pa ta renmen di bagay sa yo de mwen. Se de bagay ki sone lèd. Men se byen malere. Le délinquant maintenant, non se piske l bliye Bondye, ebyen li plonje totalman dans les ténèbres. Èske w konnen poukisa Labib di, m pral li de pasaj biblik. Jezikri di nan Jan chapitre 8 vèsè 12. Nou konn tèks la byen. Tout sa m ap li la nou konnen. Jésus parla de nouveau en public. En public. Te gen foul moun la. Je suis la lumière du monde, dit-il. Celui qui me suit ne marchera pas dans les ténèbres. Il aura la lumière de la vie. Sa w konnen Jezi vle di ak sa? Li di, mwen se limyè, se moun ki vin jwenn mwen k pap nan fènwa ankò. Men tout moun nan fènwa nèt. Tout moun nan fènwa nèt. Lòm plonje nan fènwa. Son arrogance, se la l mennen l. Nan fènwa. Li pa wè kote l ap mete pye l. Li voye kò l tout kote. Li pa wè. E sa fè bèl mwen konprann sa k lòm nan. A remake ke m sot di yon bagay talè a. Èske w pa janm poze tèt ou kesyon poukisa mond lan jan l ye a? Poukisa peyi a jan l ye a? Poukisa sosyete a jan l ye a? Poukisa fanmi an jan l ye a? Lòm nan tenèb, li pa wè anyen, li pa konprann anyen. Tande byen, li pa wè anyen, li pa konprann anyen. Li pa wè anyen, li pa konprann anyen. Lè yo di w moun nan fè nwa, sa pa vle di limyè sa yo pa limen. Sa pa vle di solèy la pa leve. Sa pa vle di lalin nan pa leve. Sa pa vle di zetwal yo pa klere. Men de grenn je w kale, gon bagay ayisyen di w je pete klere. De grenn je w kale, men w son ou nan fè nwa. Ou pa wè. Ou pa wè, ou pa konprann anyen. Se sa k fè, sa sa vle di fè nwa? Sa vle di lòm nan fè nwa, li p ap poze bòn zèv. Li pèdi bon sans li. Li pèdi sa ki fè l imen. Lòm pèdi, lòm nan fè nwa. Se sa fè lòm nan fè nwa, li fè tout aksyon. Tande byen. Lòm jodi a, li fè tout aksyon. Lòm nan fè nwa, li fè tout aksyon. Li gen de madanm li bon. Li gen twa madanm li bon. Li marye, l ap fè adiltè li bon. Li pran zam li tiye moun li bon. L antre kouto sou moun li bon. Li vòlè afè moun li bon. L al nan dyab li bon. L ap fè moun mechanste li bon. Lòm nan fè nwa. On mouchwa k nan men l ki pa ka itil l anyen, epi l twouve l gwo nèg avè l. Se yon pakèt bagay pou li. On boutèy li plante nan lakou a, li panse se sa k ap fè yon bagay pou li. Ou wè lòm nan fè nwa? E gen de grimas ou wè. Se sa fè, se sèlman lè w vin nan Jezi. Jezi di konsa, se lè w vin nan mwen w ap wè. Lè w vin nan mwen w ap wè, je suis la lumière du monde. Poukisa mond lan jan l ye a? Paske lòm nan fè nwa. Poukisa Ayiti jan l ye a? Paske Ayisyen yo nan fè nwa. Tenèb kouvri Ayiti. Dirijan pa wè, moun k ap dirije pa wè, lidè politik pa wè, pèp la pa wè, pèsonn pa wè. Di m kijan w ta vle pou peyi sa ye. Se pou n ap vini isit an mas, se pou n ap vini pa bann e pa pakèt vin pran imilyasyon, paske nou nan fè nwa. Kòman w ta konprann pwòp peyi w pou yon gwoup bandi pran peyi an otaj, pèsonn pa ka viv ladan, y ap kidnape moun, èske w panse sa se bagay moun ki gen bon sans? Peyi a pou kiyès li ye? Pou nou. Pou w ta konprann pou ekip boujwa nou peyi, tande byen, pou yon ekip boujwa nou peyi, peyi a se pou nou, yon ekip dirijan, se ayisyen nou ye, se la nou fèt, nou se peyi nou natif natal, nou pa gen lòt peyi, pou pwòp nou menm ankò, n ap kraze peyi a. Lòm nan fè nwa l pa wè. N ap kraze l, fatra nan tout lari, lè pou nou soti se sou fatra pou nou soti, lè nou soti, n ap peye bandi pil kòb. Pou n gen asè pou n soti, lavi a chè, pa gen gaz, pa gen anyen. Lòm nan fè nwa, se konsa pou sa ye. Poukisa anpil moun pa vle wè legliz? Lòm nan fè nwa, li pa ka vle wè legliz, paske l nan fè nwa. Èske w konnen defwa w konn legliz men w pa vle wè legliz? Chak fwa w ap poze des actions ki pou skandalize legliz, chak fwa w ap poze des actions pou ki fè yo pale levanjil mal, chak fwa w ap poze des actions pou kritike legliz nan lari avèk payen, ou nan fè nwa. Ou pa ka vle wè legliz. Chak fwa ou pa ka antann ou avèk frè w la, avèk sè w la, pou nou antann nou legliz kòm moun legliz, pou nou fonksyone kòm moun legliz, ou nan fè nwa. Chak fwa ou fin marye ak madanm ou, ak mari w, nou pa ka antann nou pou nou viv kòm kretyen, kòm moun legliz, ou nan fè nwa. Men sa k lòm nan. Kounye a, kisa w vle di la? Lòm nan fè nwa l anndan legliz tou. Paske li di, se moun ki vin jwenn. Ann al gade sa Pòl di nan Efezyen chapitre 5, vèsè 8. Vèsè 8 ankò. Efezyen 5, vèsè 8. Ne vous associez pas à ces gens-là. Wa li kiyès yo ye pi lwen. Ok? Ne vous associez pas à ces gens-là. Autrefois, certes, vous apparteniez aux ténèbres. Nou te nan gwoup fè nwa, nou te nan mond fè nwa, nou te lòm fè nwa, nan nwa. Mais à présent, par votre union avec le Seigneur, vous appartenez à la lumière. Comportez-vous donc. comme des enfants de la lumière. Le délinquant, le bandit, non seulement Dieu ne l'intéresse pas, il ne cherche pas Dieu, li bliye Bondye, men le délinquant également, li nan fènwa total, li pa wè, li pa konprann ayen. E sa fè ban m di w yon bagay, fò w konprann payen an lè w wè l aji konsa. On payen k anndan legliz tou, fò w konprann li lè w wè l gen jan de konpòtman. Gen de konpòtman moun legliz gen, fò w wè se nan fènwa li ye, w pa ka pral pran sa pou w ap eskandalize legliz la. Fò w wè l nan fènwa. Kisa k etone w la a? Kisa k fè w sezi la a? Kisa w pa ka konprann la a? Moun ki nan fènwa, èske l wè? Ki te mennen li te vin la a, l te pèt on kouman anndan legliz la, epi payen vin asiste, li t ap kontan? Ki te mennen l pandan l t ap soti legliz la, epi l pèt on goumen nan baryè legliz la? Ki te mennen l? Ki te mennen l? Li te sot legliz epi l al fè on skandal lakay li. Tout moun nèt ap vin asiste skandal la. Ki te mennen l? Sa bagay konsa gade l. Paske l nan fènwa, sa pa gade, ou menm, woy, gade m ap sezi. W ap mache pale tou kòm legliz, ou nan fènwa tou. Parce que vous ne comprenez pas les choses spirituelles. Ou nan fènwa. Lamentablemente. Le bandit, le délinquant, l'homme délinquant, l'homme bandit. Bondye pa enterese l, li pa nan chèche Bondye avè w. Pa bagay konsa pa enterese l. Le bandit, le délinquant, li nan fènwa total. Se sa lòm ye. Paske ou bezwen konn sa lòm ye. Le bandit, le délinquant. Twazyèm bagay ki rive l. Pou m fini paske m pral fè 9 è. Ou konn nan kisa l tonbe kounye a? Paske lè yon moun nan eta sa, ou menm ou te ka di m twazyèm pran mesaj la. San m pa ta bezwen di l, si m ta mande nenpòt ti bebe la, ou te ka di m twazyèm pran mesaj la. Kisa k rive l? Ban m li, ban m li tèks la pou w wè sa k rive l. Women chapitre 7, apati de vèsè 17. Yon moun ki konsa, vin gade sa k rive l kounye a. Women 7, apati de vèsè 17. Men sa lòm nan vin devni. An reyalite, ban m li vèsè 14 tou pou m rive pi lwen. E 17 la, m t ap li wi, men m ap li 14 la paske l enteresan. Nous savons que la loi a été inspirée par l'Esprit de Dieu. Mais moi, je suis comme un homme livré à lui-même. Ebyen, l'homme livré, un délinquant. Se sa l vle di. L'homme livré à lui-même vle di un délinquant. Je suis un bandit. Vendu comme esclave au péché. Un bandit. Un délinquant. En effet, je ne comprends pas ce que je fais. Men nan ki sa l tonbe? Je ne comprends pas ce que je fais. Piske l nan fènwa, e l ap kontinye, wi. Et c'est ce que je déteste que je fais. Paske l nan fènwa. Èske w konnen gen de pafwa gen moun k ap touye moun, li konnen touye moun nan pa bon. Men piske l nan fènwa, l fè l. W ap mande tèt ou, poukisa lè yon kretyen fè yon aksyon deyò a, epi monden yo ki nan fènwa, yo di kretyen pa dwe fè sa? Yo konn sa k pa bon. Yo nan fènwa. Epi kounye a nou pral, se sa k ap mennen nan twazyèm pwen mesaj la. Et si je fais ce que je ne veux pas, je ne reconnais pas là que la loi est bonne. En réalité, ce n'est plus moi qui le fais, mais c'est le péché qui habite en moi. Sa trè, trè, trè enpòtan sa k di la, nan vèsè sa. Tande byen, ce n'est plus moi qui le fais, mais c'est le péché qui habite en moi. Sa vle di, ma délinquance me domine. Me rend incapable de faire ce qui est bien. Men nan kisa delenkan an tonbe? Li vin enkapab pou l fè sa ki byen, pou l poze de bòn aksyon. Se di l pèdi tout moralite l nèt. E kòmsi m ta ka di, le délinquant maintenant, li desann pi ba pase menm yon animal. Èske w konnen lòm desann pi ba ke les animaux? Bondye tèlman di sa nan Ezayi premye. Bondye di sa wi, se pa mwen k ap di l non. Bondye di nan Ezayi premye, li di chen yo konn mèt yo, bouch yo men lòm non. Sa vle di desann nou pi ba ke les animaux. Dye di sa, se pa mwen k di sa. Dye di, alò rive lakay ou, pran Bib ou nan Ezayi premye, li di, chen yo konn mèt yo, Bourik yo konn mèt yo, bèf yo konn mèt yo, menm poul yo konn mèt yo. Li di lòm pa konn mèt li. Sa di nou desann pi ba menm ke lèzanimo. Sa gen anpil moun ki di se chyen li ye, èske ou konnen lòm delenkan li pi mal ke le chyen? Tande byen sa m ap di a wi. Gen moun ki di chyen, epoutan lòm. kòm delenkan, li desann nan nivo ki pi mal ke l. Sètadi chyen gen plis konesans pase l, chyen pi byen plase pase l. Sa depan kote w plase. Pa gen moun ki la ki ta renmen yo di yo bourik. Si w di yon moun bourik la, l ap bliye, l ap ba w yon pataswen. Men, Bib la di, lòm delenkan, li bandi, l awogan, li dezobeyisan, li fijitif, li kòwonpi, li mechan, li pi mal pase yon bourik. Paske l'âne connaît son maître. Le chien connaît qui est son propriétaire, mais l'homme ne le connaît pas. Ban m di w sa m vle di w tou. Kòm m ta ka di w, lòm nan fè nwa, li vin pa gen larezon, li vin aji tankou yon moun fou, li pèdi tèt li. Li vin pèdi tout kapasite pou l fè. Men nan ki sa, men sa lòm delenkan an vin tounen. Men sa lòm bandi a vin tounen. Tandiske, Bondye te kreye l à son image. Bondye te pou l reprezante l. L'homme était créé pour être le prince de ce monde. L'homme était créé pour être, mwen te di sa, Bondye te tèlman kreye lòm pou l vin prens mond lan. Donk, si lòm pa t vin tounen sa l tounen an, nou te gen pouvwa pou n parèt la, nou di tanp sa, deplase al lòt bò, l ta pral deplase al lòt bò. Nou te gen pouvwa pou n di montay sa, deplase al lòt bò. Pou n di lanmè a, ranje kò w. E t ap fè l. Men sa nou vin tounen an, nou vin pèdi tout larezon. Ban m kontinye, Pòl pale toujou. Ce n'est plus moi qui le fais, mais c'est le péché qui habite en moi, piske nan fè nwa, men kòman m ye, m pèdi kapasite m. Car je sais que le bien n'habite pas en moi. Le bien, bien, c'est-à-dire dans ce que je suis par nature. Vouloir le bien est à ma portée, mais non l'accomplir. Li pèdi tout kapasite pou l fè. Je ne fais pas le bien que je veux, mais le mal que je ne veux pas, je le commets. Sètadi, lòm vin entatad, li vin yon kokobe. Kòman w ta ka di m yon enkonvèti, w ap tann pou l poze bòn aksyon? Men yon moun anndan legliz ki pa konvèti, tande byen, yon moun anndan legliz ki pa konvèti, w ap tann pou l yon bon moun, w ap tann pou l onore Bondye, w ap tann, men kòman w ta, kisa Bib la di sa la? Paske. Piske l nan fènwa, l pa konprann anyen. Ou te mèt kòmanse preche Bib la devan l la, fè l chita la avè l 1 an l ap konprann. Li pa konprann anyen nan anyen. Li nan fènwa. Ou te mèt rale Bondye a mete devan l, li wè Bondye, l ap di se pa Bondye sa, e pa koulè sa l ye. Ou te mèt rale Jezikri a, ou di men Jezi, men li. Ou mèt rale l mete devan l, li pa konprann anyen nan anyen. Ou te mèt prezante l depi se vèsè k dan nan men w, finalman l ap di w m konn vèsè yo tout. Pa gen konsèy ki ka korije l. Pa gen mesaj ki ka korije l. Pa gen pawòl ki ka korije l. Pa gen pastè ki ka korije l. Pa gen predikatè ki ka korije l. Pa gen anyen ki ka korije l. Sa w fin di l la, pandan w ap di l gade w nan je l, l ap plonje sou w pou l manje w. Oubyen sa w t ap di l pa fè a, l al fè egzakteman sa w t ap mande pou l pa t fè a. Paske l pèdi tout kapasite l pou l fè sa ki byen. Se peche, se tenèb k ap reye nan li. Se fènwa k ap reye nan li. Se sa lòm delenkan vin ye. Se sa lòm bandi vin ye. Piske l devni sa l devni an, men nan ki eta lòm nan vin ye. Men nan ki eta l ye. Èske w kòmanse konprann sa nou ye an reyalite? Qui est l'homme? Èske w kòmanse konprann poukisa anndan legliz gen tout pwoblèm sa yo? Èske w kòmanse konprann poukisa sosyete a gen tout pwoblèm sa yo? Èske w kòmanse konprann poukisa peyi Dayiti gen tout pwoblèm sa yo? Èske w kòmanse konprann poukisa peyi, poukisa mond lan kòmanse gen tout pwoblèm sa yo? Poukisa peyi a? Poukisa fwaye yo gen tout pwoblèm sa yo? Poukisa fanmi yo gen tout pwoblèm sa yo? Èske w kòmanse konprann poukisa? Le délinquant a fè Bondye pè. Paske ban m di w yon bagay, pa gen moun k ap ba Bondye do pou bon moun. M ta preche toujou. Pa gen moun k ap bay Bondye do pou bon moun. Non! Je le dis, je le confirme et je l'infirme. Ou p ap pa vle wè Bondye pou bon moun. Men Jezikri fè manti, je suis la lumière du monde. Pou w soti nan movèz aksyon, pou zye w vin wè, pou w soti nan erè, pou w soti nan inyorans, pou w vin gon kè ki chanje, se sèl Bondye ki ka fè sa. Paske w nan fènwa, ou pèdi kapasite. Pòl di konsa, lòm, lòm, lòm delenkan, lè delenkan ke m te ye, paske m pa konn sa k byen, paske m pa konnen sa k bon, paske m pa wè sa k bon an, li devan de grenn je m m ap gade l, mwen pa menm, plis menm, menm lè devan de grenn je m ap gade l, men m oblije fè sa mèt mwen di m fè a. M oblije fè sa kondisyon m di m fè a. Sa m ye a, se li m fè. Toutotan ou wè nou la, latè pap janm bon. Met sa nan tèt ou aswè a. Latè pap janm bon, mond lan pap janm bon, peyi Dayiti, m pa di pa ka gen chanjman non, men afè mete kòmsi l ap tounen yon paradi a, jamè. Legliz non plis tou. Legliz pap sispann gen pwoblèm. Men sa nou ye, met nan tèt ou byen, sa w ye aswè a, pa pouse kò w. Edikasyon pa chanje lòm, jan yo di l la. Ou ka gen tout edikasyon men w pi animal. E m ta renmen nan mesaj m pral preche pwochènman, katriyèm mesaj la, n ap pran egzanp yon seri de gran entelektyèl, sa yo te konn fè, sa yo te konn di e kòman yo fini. Pa bezwen pouse kò w. Men sa w ye. Kit ou vle l, kit ou pa vle l, nan Women 3 vèsè 6 di, pa nul ne cherche Dieu, pas même un seul p ap chèche Bondye. Tout moun bliye Bondye. Ke Bondye beni w. Gloire à Dieu.